Hello, hello tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? M te di nou m t ap tounen pou yon lòt videyo. M ap brèf nan sa ke mwen pral di an. Pa tann se lè w gen anpil lajan pou di w pral kòmanse yon biznis. Avèk 100 dola, 150, 200, 300, 400, 500 dola, ou ka kòmanse yon biznis. Sa pral depan de kote ou ye, kisa w vle fè, avèk kisa ou vle kòmanse biznis sa. Mes amours. Ou menm ki gen ide, ou menm ki gen objektif, ou menm k ap panse, ou sipoze konnen, ou menm ki gen yon vi, ou menm ki konnen ou gen yon vi pou ganye, yon vi ke pou sòti, yon vi ke ou sipoze travay pou sòti tèt ou. Ou ka genyen 100 dola, 150 dola, sa pral depan de ak kisa ou vle kòmanse. Se jis kòmanse. Kòmanse yo toujou difisil. M toujou di nou sa nan tout videyo m yo. Kòmansman yo toujou difisil. Ou menm ki ta renmen kreye yon chèn YouTube, ou menm ki ta renmen pou yon moun kenbe men w, pou w kapab avanse sou YouTube, sou Facebook, sou TikTok, pa bliye kite sa nan videyo a pou mwen, m ap ede w kreye, m ap montre w jan pou kreye kontni yo, m ap montre w jan ke pou kapab kreye kont YouTube. Nan moman sa yo la, imajine w, m toujou pale ansanm avèk moun, di yo kreye chèn YouTube yo. Paske gen moun, lè yo ale sou Facebook, se pase dwèt moute moute. Men lè moun nan sot travay, li vin lakay li, oubyen li chita l di, a, m pral gade televizyon, pandan ke ou menm ki lage yon videyo, pandan nan pase, moute, l ap chèche, l ap chèche, l ap chèche, li vin tonbe sou videyo, l ap gade l. L ap gade l, m ap montre w jan pou kreye short videyo, jan pou kreye videyo long, jan pou kreye videyo yo. Paske rezo sosyo gen kòb, sa pral depan de kijan w vin vann tèt ou, de kijan w vle parèt, de kisa w vle fè. M pa janm di yon moun al kale kò l sou Facebook, al kale kò l sou YouTube, al kale kò l sou TikTok la. Gen anpil bagay ke w kapab pale, ou ka gen yon biznis ou vin prezante l, byento m ap vin prezante biznis mwen, pa enkyete nou. M ap vin prezante nou l pou ke nou menm pa dekouraje, pou ke nou kapab kòmanse. M ap montre nou de A a Z kijan m kòmanse e kòman sa te ye pou mwen pou m te kapab kòmanse, mezanmi. Pa bliye ke platfòm yo fèt se pou nou kreye de kontni pou nou kapab ede lòt moun. Ou ka gen yon ide, ou ka konn fè manje ou vin prezante l. Ou ka konn bale, ou konn ranje kay, ou konn ranje kabann byen, ou vin prezante l. Ou konn fè biznis, ou vin prezante l. Fè maketin pou sa w vle fè a. Ou konn fè zong, ou konn penyen, ou konn chante, ou ka fè yon bèl lekti, ou vini. Ou ka vin avèk woutin, men kisa w fè pandan jounen an, men kisa, men kisa, men vlog, men kisa, men kisa. Ou menm ki ka, ou ka vin avèk de jeux vidéo, ou menm ki ka fè moun ri, ki kapab mete souri sou lèv moun, ou ka vin avèk de videyo pou fè moun kontan, ou ka vin pale de yon vèsè, ou ka vin chante yon kantik, ou ka vin prezante tèt ou, men kisa w ye, pakou lavi w, men kijan sa te ye. M pa di moun vin mete vi prive yo sou rezo sosyo, silvouplè. M pa di moun vin mete vi prive yo sou rezo sosyo, sa ka rive gen yon eprèv ke w te pase, sa ka rive gen yon bagay ki te rive w nan lavi, akoz ke ou di l, anpil lòt moun pran sa pou yo menm yo kapab avanse. Men sèlman m pa dakò pou rete konsa pou pa fè anyen, pou pa regle anyen pou tèt ou. Menm ke w poko sòti kounye a, bati pwojè, men kisa w vle fè, men kijan w vle fè. Bat pou kòmanse avèk sa ki pi piti a. Paske sa ki pi piti a ap ouvri pòt pou tout lòt yo. Si w pè kòmanse, si moun ap di w ah, w ap al fè bagay mizerab, se ou k konn kote w vle ale. Moun k ap vann dlo nan lari, moun ki ap vann pistach nan lari, objektif yo se pa pou yo rete vann nan dlo a, objektif yo pa pou rete, y ap vin gran, wi, y ap vann dlo a, men y ap vin gen izin, y ap vin gen depo, y ap vin gen tout bagay. Gen anpil bagay ke n ka fè. Si n ap sèlman panse moun ki pral kritike nou, nou toujou panse, nou toujou ap di, oh, nou pa konprann, nou pa konnen kijan sosyete a pral wè nou. Pa bliye ke nan sosyete a ou fè 2 minit nan sosyete a, ou fè 2 minit deyò avèk moun, ou fè 3 minit, menm moun k ap di w konsa, sa w ap fè an pa bon. li menm tou, li gen pa l l ap, li gen bagay li l ap regle an sekrè, pou w pa konnen, men li jis vle li menm pou l ap avanse, ou menm pou w pa avanse. Nou konprann? Li toujou vle se li k pou ap avanse, se li k pou rive, men ou menm li toujou ap minimize sa w ap fè a. Èske w konprann? Li toujou ap minimize sa ke w ap fè a pou w pa avanse ladan l. Men ou menm pa kite sa fè w pa avanse. Pa kite moun minimize biznis ou, pa kite moun minimize kouraj ou. Se ak fòs ou ke ou fè l, e ou pa t nan fè sa ki pa bon pou te rive la. Se sèlman konsyan de tèt ou, konn kote w vle ale, konn kote w vle rive. W ap wè gen moun ki te kòmanse vann avèk yon sak chabon, kounye a yo vin gen depo, yo vin gen yon pakèt bagay. Moun ki te kòmanse avèk de twa rad, yo vin gen store, yo vin gen gwo makèt, gwo izin pou tout bagay pou y ap fè, pou y ap avanse. Men e nou menm, nou sipoze mete tèt nou ansanm pou n ap mande ide. Pa pè mande ide, pa pè mande konsèy nan yon bagay ke ou pral fè. E konn kiyès w ap mande konsèy. Epi tou fè netwayaj nan antouraj ou. Gen zanmi ou pa sipoze genyen. Sa ka rive ou pral kòmanse yon biznis la, pou kapab soti tèt ou, pou kapab, ou bezwen al aprann yon bagay la, ou de zanmi w la ap di konsa, non, sa w bezwen al aprann, ou fin granmoun, ou fin isi, ou fin. Non, li pa janm two ta pou aprann, ou pa janm two gran pou aprann, mes amours. Mezanmi, pa fè m pale. Ou menm ki bezwen kreye yon kontni, ou menm ki bezwen avanse nan kèlkeswa domèn ke li ye an, just mete l nan videyo a, menm ke m pa ka ede w, yon lòt moun ap ede w pou kapab avanse. Konsa, men nan men, nou tout n ap avanse. Ou kreye kontni a, n ap vini anba chanèl la, nou mete link lan, tout moun abòne, epi n avanse. Dakò mes amours, pa bliye ke m renmen nou anpil, Jezi Kris renmen nou. Bye mes amours.